2020, se yon 20 septanm konsa, papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, te pran nesans. Malerezman, ann Ayiti, yo fè nou fete dat yo te asasine Dessalines, men yo pa janm fè nou konnen, e dayè se pa lontan nou konnen se yon 20 septanm Dessalines te fèt, e nou salye gouvèneman an kanmenm ki sòti dekrè pou fè pèp la konnen kisa jodi a ye, se yon jou konsa, yon dat konsa, yon vanyan gason ki pote non Jean Jacques Dessalines te pran nesans pou te batay kòm jeneral an chèf lame endijèn kote nou ta pral bat blan fransè pou nou te kapab genyen libète nou, endepandans nou. Batay sa a, tout timoun ki etidye istwa peyi a konnen, li te fèt 18 novanm 1803 e premye janvye 1804, nou ta pral lib. Nou, nan Debloke Ayiti, nou vle fè otorite nou yo, pèp ayisyen an, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, ou dwe fyè de ou paske nou se senbòl libète kòm pèp nwa. Nou se premyè repiblik nwa ki lib nan mond lan. Kèlkeswa kote w ye nan dyaspora a, ann Ayiti, toupatou sou latè n ap mande w fyè de ou kòm pèp, kòm nwa e kòm pitit Desalin, pitit lejitim Jan Jak Desalin. Nou menm nan Debloke Ayiti, nou twouve li bon e moman rive pou nou chita, pou nou dyaloge, pou nou kapab repran chemen, chemen k ap mennen nou sou ray devlopman an. Paske Desalin te gen nan lide l pou nou te viv ansanm, youn ak lòt, pou nou te pataje richès peyi a. Malerezman, jodi a, 90 pousan richès peyi a nan men 5 pousan moun e pitit pèp la, li menm, l ap soufri. Se sa k fè Debloke Ayiti p ap kite jodi a pase pou nou pa t pwononse nou sou dat sa a e dezòmè l ap rete nan kalandriye pèp ayisyen an chak 20 septanm pou nou raple timoun nou yo, jenerasyon k ap gen pou vini an yo, ke se yon jou konsa Desalin te pran nesans. Moman an rive pou nou chita pale, pou n dyaloge. E se sèl nan chita pale nou kapab jwenn vrè solisyon peyi sa a. Se nan chita youn ak lòt, nan kole zepòl nou kapab stope emoraji sa a kote nou pèdi souverènte nou depi dè tan kòm pèp lib. Se nan chita pale n ap kapab granmoun tèt nou pou nou pran desizyon k ap fè peyi nou byen, k ap fè nou byen. Se nan chita pale tou n ap sispann goumen youn ak lòt pou n ap mete kout zam sou youn ak lòt. Se nan chita pale katye popilè yo ap devni on kote ki vivab. Se nan chita pale lè ou sòti Gran Ravin, w al Lasalin, ou sòti Site Solèy, w al Dèlma 2, ou sòti Belè, w al Solino, ou sòti Belè, w ale Machan Desalin, w ale Ti Rivyè Latibonit. Nou youn p ap tiye lòt, ou p ap pè paske y ap tiye w. Se nan chita pale n ap jwenn solisyon ke n ap chèche a. Nou menm nan Debloke Ayiti, nou mande pou genyen chita pale antre pèp ayisyen, pitit Desalin nan, pou nou kapab rechèche eskanp figi peyi nou. Se nan chita pale tou n ap jwenn lapè nou, n ap fini avèk ensekirite sa a paske nou genyen yon kominote nan dyaspora ayisyèn nan ki se manm Debloke Ayiti jodi a ki ap pale avè nou, yo ap soufri, gen de moun ki pran retrèt yo deja, men malerezman pa rapò a sitiyasyon sekiritè peyi a, yo oblije rete lotbò malgre yo pa alèz vre, men yo santi yo bloke. Debloke Ayiti se osi debloke dyaspora a. Dyaspora a vle tounen lakay li, n ap mande pou Leta peyi nou, pran responsabilite yo pou garanti sekirite chak grenn Ayisyen yon fason pou dyaspora a kapab retounen lakay li e pou dyaspora a genyen plen pouvwa, plen dwa pou l patisipe nan eleksyon ki ap fèt ann Ayiti, patisipe nan desizyon politik ki ap pran anndan peyi a. Dyaspora a se pitit Desalin tou, dyaspora a se pitit Ayiti tou. Donk, yo gen menm dwa avè nou. Lè a rive pou nou sispann ekskli yo nan desizyon ki ap pran anndan peyi a. Nou konnen ki wòl yo jwe nan ekonomi an. Nou konnen ki jan yo ede fanmi yo ki ann Ayiti. Anviwon 4 milya de dola pa an, men malerezman, yo toujou mete yo deyò nan tout desizyon e nou menm nan Debloke Ayiti, nou mande pou dyaspora a patisipe. E nou felisite lefè ke yo genyen reprezantan yo nan konsèy elektoral sa a. E nou swete e pa sa sèlman, e nan nouvèl konstitisyon ki va genyen nan tan ki ap vini yo, fòk dyaspora gen plen dwa, plen pouvwa pou l kapab patisipe nan espas desizif ki genyen anndan peyi a. Mèsi.